Bonjou, bonswa tout moun, byenvini nan yon nouvo videyo. Videyo m ap prezante nou jodi a se yon konsèy biblik. M envite nou gade videyo a jiska lafen e m garanti nou nou p ap regrèt. Konsèy m ap prezante nou jodi a se, kòman w ka fè moun respekte w. Vèsè ki apwopriye a konsèy la se Pwovèb premye vèsè 8 ki di konsa, Pitit mwen, koute papa ou non lè l ap ba ou levasyon. Pa janm bliye sa manman w te moutre w. Ebyen, sa vèsè a fè nou konnen, li pa bezwen manman w. Depi se yon granmoun, depi se yon moun ki byen plase tankou yon notab nan zòn ou, oubyen yon pwofesè, oubyen yon pastè, depi l pale avè w, li ba w bon konsèy, ou dwe toujou reponn li. Ou dwe toujou tande tout sa l di w yo, epi si ou santi ou egzamine se yon bon konsèy li ye, ou dwe toujou pran l. Paske, nan lavi a, ou konn ap tann se manman w ki ba w yon konsèy, ou konn ap tann se papa w ki ba w yon konsèy, epi se pa janm moun sa yo Bondye mete sou wout ou. Bondye toujou mete moun li vle sou wout ou. Se poutèt sa, ou dwe tande tout granmoun yo oubyen tout moun k ap bay bon konsèy yo, pou m byen di w, pou w kapab reyisi nan lavi a. Pwovèb ki apwopriye a konsèy la se, Pou moun respekte w, fòk ou respekte moun. Ebyen, pwovèb la tou defini tèt li la. Ebyen, ou pa ka vle moun respekte w pandan w pa respekte moun. Ou pa ka vle moun respekte w pandan w pa fè respè tèt ou. Ebyen, se poutèt sa ou dwe fè respè tèt ou, epi respekte tout moun, epi konsa w ap gade w ap wè tout moun respekte w. Pou m antre nan sijè a, kisa respè a ye? Respè a se yon konsiderasyon yon moun gen pou yon moun parapò a plas li jwe nan lavi l oubyen nan sosyete a. Kounye a, nou pral ba w kèk pwen ki ka fè moun respekte w. Men anvan nou rantre nan pwen yo, m ap mande w abòne a chanèl la si w pako fè sa, bay videyo a yon like si w renmen sa n ap fè a e si w renmen ide n ap pataje a, kòmante pou di nou sa w panse e pataje videyo a pou plis moun ka wè l. Kounye a, nou pral ba w pwen yo. Premye pwen an se, ou dwe se yon egzanp. Ebyen, pou yon egzanp, ou dwe obeyi avèk tout lòd otorite yo mete. Ebyen, otorite yo se moun tankou ki pi wo pase w yo. Ou ka nan travay, ou gen otorite, ou ka nan yon legliz, ou gen otorite, ou ka lekòl, ou gen otorite. Ebyen, ou dwe obeyi avèk tout sa moun sa yo mete pou fè. Lè sa a, w ap yon egzanp. Pou se yon egzanp tou, tankou ou pa dwe abiye nenpòt ki jan. Pou abiye byen, ou pa bezwen tankou mete gwo mak rad non. Men rad w ap mete yo, fòk yo toujou pwòp, epi lè w mete yo, fò w konn ki rad ki fè w byen pou w mete yo. Epi, m garanti w, si w konsa, w ap kòmanse jwenn respè nan men kinenpòt moun li te ye. Dezyèm pwen an se ou dwe pran pwòp desizyon w. Pou pran pwòp desizyon w, se lè ou pa chwazi yon bagay paske se li prèske tout moun nan zòn ou oubyen nan lokalite w, nan kinenpòt kote w te ye a fè. Se li menm prèske tout moun renmen. Men ou dwe pran yon bagay paske se sa w renmen. Ou dwe fè yon bagay paske se li w renmen. Ou pa dwe fè yon bagay pou fè moun plezi. Men ou dwe fè yon bagay k ap fè w plezi e k ap fè Bondye plezi. Se lè sa tou, bagay la, lè sa w ap pran pwòp desizyon, lè sa ankò moun ap kòmanse respekte w ankò paske ou gen pwòp desizyon. E pa sa moun ap fè k ap fè w fè sa w ap fè a, men se paske w renmen sa w ap fè a ki fè w ap fè l. Twazyèm bagay k ap fè moun respekte w se admèt erè w yo. Ebyen, tout moun fè erè. Depi w ap viv sou tè a, ou fè erè. Men sèl bagay ou dwe sonje, ou se dènye moun ki jij, ki k ap konnen si w gen tò avè si w gen rezon. Ebyen, si w ta imajine nan tèt ou, ou wè sa w te fè ou pa gen rezon, ou dwe mande padon kòrèkteman si se posib. Ou dwe al eskize moun nan. Tankou si w te fè moun nan yon bagay ki mal, ou santi ki pa bon, di moun nan padone m, sa p ap refèt ankò. Paske sa se yon bon ak. Depi w gen kran pou w di yon moun, tankou ou fè erè, ou mande moun nan padon pou l padone w, moun sa ap gentan wè w se yon moun tankou ki konn lè l fè erè, moun sa l ap respekte w, epi lòt moun ki te wè w fè aksyon yo tou, moun sa yo ap respekte w. Katriyèm bagay k ap fè moun respekte w tou, se lè w respekte limit ou. Tankou pa egzanp la, ou te antre nenpòt kote, menm si w te wè moun yo byen rilaks avè w, byen alèz avè w, ou pa dwe twò sou moun nan tout bagay. Lè w pran pòz ou nan sa, ou nan sa, ou nan sa, ou ka panse w eklere, epi avè moun w ap fè sa yo, yo panse se sou moun ou sou moun. Lè sa pou sa pa rive, respekte limit ou. Si w te al yon kote, yo di ret nan salon an, ret nan salon an. Ou pa dwe al nan chanm, al nan lòt kote. Kote yo mete w la, se la pou w rete. Epi tou, dèyè nenpòt bagay ou te di. Si w te di non pou yon bagay, kanpe dèyè non an. Ou te di wi, kanpe dèyè wi ou te di a. Epi se konsa tou, moun ap respekte w. Kounye a, nou rive nan fen videyo a. Men avan nou mete fen nan videyo a, n ap di yon remèsiman espesyal ak Hello Design ki toujou kanpe avèk nou nan tout sa n ap fè. Avè tout moun tou ki abòne a chanèl la, ki gade videyo a jiska lafen. Babay tout moun, n ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw!